de la Défense. Sa ta vle di, Prezidan, an dè tèm klè, pwoblèm 17, 18 ministè k ap poze la, li evakye. Trè byen. Sa, nou evakye l. A di, bagay sa p ap retounen la ankò. Sa, mwen di w li evakye. Mesye, mesye, kalme nou, kalme nou, paske nou pran twòp tan pou nou pale. Prezidan, pèmèt ke m pale, prezidan. Sénateur Lambert, vous avez la parole. Mèsi, prezidan. Mosyon, prezidan. Mosyon. Motion accordée. Prezidan, n ap pale de dwa e entèvansyon mwen vle rektifye l'état du droit actuel haïtien au niveau du cabinet ministériel, genyen on lwa avèk on dekrè lwa. Gen yon lwa ki prevwa 17 ministè e answit yo vin ajoute ministè de la défense ki fè ke nou a 18. Mèsi, prezidan. Nòmalman, tou kabinè ministeryèl dwe genyen on premye minis avèk 18 minis. Mèsi, prezidan. Prezidan, m byen kontan ke m rafrechi memwa yo. Prezidan, n ap kontinye pou nou di. Gon deba k ap fèt la sou kesyon minis yo ki la a, pa gen youn ki gen dwa kimile on pòs, on lòt pòtfèy de minis. Yo fè referans, byen si, a on ansanm datik de la Constitution. Article 162. Prezidan, mwen, Senatè Ricard, mosyon. Mwen tande senatè Lambert sot li atik 34 ki di ke regwoupman plizyè ministè posib e fizyon. M ap mande prezidan, nan arete sa a, prezidan, nan arete sa a, prezidan, m ap mande nan arete nou gen la a. Mais pour l'instant, on n'a pas encore de Premier ministre. Silvouplè. Pour l'instant, on n'a pas encore de Premier ministre. Silvouplè. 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 Prezidan, se mwen ki gen lapawòl. Prezidan, j'ai une motion. Ricard a la parole. Li mande mosyon. Il a demandé une motion. La motion lui est accordée. Yes. La motion lui est accordée. Sénateur Ricard. Prezidan. Deuxième et dernière motion. Prezidan. Prezidan. Deuxième et dernière motion. Prezidan, mwen gen de mosyon, mwen gen yon mosyon sou sa. Li abwoje! Li abwoje! Pran lalwa 2006! Prezidan, kòlèg, kòlèg, kòlèg senatè, a pral touye w, ou mouri, ou mouri frèt. Ou mouri frèt ou menm. Li abwoje! Ou pa ka mete l ansanm ankò. Prezidan. Président, est-ce que je peux parler, président? Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Li vize, l anile. Se pa e sa k fè menm li egziste, yo vize l. Yo vize li. Prezidan! Talè, talè. Prezidan. Annulé par la loi. J'ai une motion, président. W ap pral konnen. sa l pa bon. Menm sa l p ap ka fè. Menm sa l p ap ka fè. Menm sa l p ap ka fè. Epi l anile. Non sèlman pa gen fizyon, pa gen revokman, li pa ka fè. Lwa sa se sinon, kounye a yo fikse, yon sèl bagay, li tonbe. Nou te wè sa wi. Nou te wè. Excusez-moi, mettez-vous. Je vous demande de garder votre calme. Sinon, je suis obligé d'évacuer la salle. L abwoje, premyèman. Dezyèmman, pa gen regroupman, pa gen fizyon. Et à ce moment, il n'y aura que le président. Le président sera le gestionnaire et le seul débatteur au niveau de la salle. Si vous continuez, je vais devoir évacuer la salle. Sénateur Cheramy, mettez-vous. Sénateur Cadeau Denis, mettez-vous. Sénateur Ricard Pierre, mettez-vous. Sénateur Ricard Pierre. Sénateur 4. Sénateur Cheramy. Sénateur Cheramy. Je réclame une suspension de 5 minutes, s'il vous plaît. À partir du moment qu'il dit que les ministres formant le gouvernement doivent Pèp ayisyen ap gade, li wè se pa kout pwen k ap, li wè se pa kout chèz k ap voye, men se lalwa nou rale pou nou di men kisa ki di. Nou gen lwa mèkredi 8 novanm 2006 la ki di men ki kantite ministè ki dwe genyen. Nou gen arete ki te sòti sou ansyen prezidan phtk ki di, ki ajoute on lòt. Mezanmi pèp ayisyen, nou, m pral li ti, on ti bagay pou nou trè fasil, trè senp. M panse n ap konprann li e n ap konprann jwèt mafya. Fòk nou pa bliye se yon seyans k ap fèt nan yon konjonkti trè revolisyonè. Sa vle di, gen anpil tansyon, gen anpil emosyon anndan seyans lan. Men n ap mande, poukisa? Èske se moun ki pa rete nan peyi a ankò ki fè mesye yo oblije ap fè pèp ayisyen an sa y ap fè l la mezanmi? Èske se moun ki pa genyen nan peyi a ankò? Nou prale gade konstitisyon an trè klè e li pale senp. Nan atik 162, m pral pale a, m ap pale a pèp mwen an. Li di l byen senp, atik 162 an, minis yo fèt pou yo siyen tout desizyon premye minis la fè, premye minis la fè depi, depi se pou depatman pa yo. Premye minis la gen dwa anchaje yon depatman tou. Li pa di lòt minis. Li klè. Li di premye minis lan gen dwa sa li menm. Si konstitisyon an te mafya menm jan avè nou, li ta woule kò l. Men li pa mafya menm jan avè nou, li klè, li di premye minis lan sèlman. Sa se yonn. Pèp ayisyen, nou pral gade ankò nan atik 168. E pa chire m ap chire la non. Yo pa konn, yo pa t konn pati sa nan mwen. Yo pa t konn, yo pa t konn pati sa nan mwen. Yo te konprann se lè, se lè, se lè yo sòti pou vyole sa yo wè lòt pati a. Ok. Atik 168 la, pèp ayisyen, li klè. Kisa l di? Ay se pwen de dwa n ap fè. Nou pa ka nan voye monte. Nèg ap eseye jwe avè yo men yo klè. Li di plas minis pa ale avèk lòt plas nan leta. Tande byen wi. Tande byen sa l di wi. Li di pèp ayisyen, pèp ayisyen m vle nou tande sa m ap di. Li di w plas minis pa ale ak okenn lòt plas nan leta. Anwetan, anwetan pwofesè inivèsite. Mesye, mesye, m ap pale wi. Mesye, m ap wè nou m chwazi, m chwazi pale, kite m pale. M chwazi pale senp e klè ak pèp mwen, kite m pale. Plas minis pa ale avèk okenn lòt plas nan leta. Sa, sa m pral di nou yon lòt bagay. Sof minis. Sa vle di w ajoute sa. W ajoute sa. Kounye a, an nou gade pi lwen. Tout moun k ap travay nan leta konnen 2 chèk pa ka sòti sou menm non an. Depi ou gen 2 chèk, yo envite w vini pou w chwazi yonn nan yo pou konn kiyès w ap kenbe. Men fòk nou pa bliye tou, poukisa nan konstitisyon an yo di minis lan pa gen dwa pran lòt ministè an? Se paske li gen dwa vag sou ti chèk la, epi pil gaz li ap vini, pil frè l ap vini, machin li ap vini, tout afè l ap vini, epi l di w, m pa touche pou li non, men pito, wi, li gen kòtèj 2 ministè, li gen sekirite 2 ministè, li gen frè 2 ministè, li gen tout avantaj 2 ministè. Se pou sa, mesye, konstitisyon an, li klè, e sa, nou p ap ka travèse l jodi a. N ap oblije koupe, kanpe dèvant l. Ok, mesye, sa se lalwa, sa se lalwa ki pale e pa gen jwèt ladan. Yo ban m yon mosyon, ban m pran chans mwen. Mèsi, prezidan. Nou mande, nou mande, m poko fini. Mosyon akòde, mosyon akòde. Mosyon akòde o senatè Kidner. Mèsi, prezidan. M panse. Mosyon akòde o senatè Augustin. Mèsi, prezidan. Mèsi, prezidan. Senatè Kato, wi nou kontan ke se avèk prensip w ap batay jodi a e ou konnen nèg pa. An atandan. Mwen felisite w. An atandan. Men m ap di w, senatè, tout sa ou di yo te kapab vre an tèm dentèpretasyon, men sepandan, ou gen konstitisyon an ki fè diferans, ou fè, gen konstitisyon an ki fè diferans e dwa administratif fè l tou. M pa t panse yo te mete l la, men yo mete l la kanmenm. Lè n ap pale de salè, minis pa gen salè. Minis gen endamnite. Atik 170. Atik 170 konstitisyon an. Minis pa gen salè. Minis gon endamnite, se yon sèvis l ap rann pou nasyon an. Yo tou senpleman di ke. E pa mwen menm. Senatè Cheramy, Atik 100, kite m li, la parole vous sera retournée. Attendez, s'il vous plaît. 170. C'est une motion qu'il a prise. Atik 170, pou msye, pou pèp la tande ke m ap di sa li te vote a, ke se pa mwen k di l. Ni premye, se sa? Ni premye minis, ni minis yo, ni sekirite deta yo, yo gen dwa touche chak mwa nan lajan leta pou travay yo fè. Men kounye a, kite m ba nou l nan fransè a pou nou tande li.